Vag Lavi pou mwen jodi a ka fè siksè paske misye se yon jèn gason ki fè anpil efò ki batay, anpil nèg bòykote. M a pran egzanp. Misye di l se nèg Pòdepè. Premye nèg ki bòykote misye se Carel Pèdre. Carel, nou sonje, Vag Lavi te fè yon kanaval, misye t al nan emisyon Vag Lavi, e nan emisyon Carel. Carel te fucked up Vag Lavi. Kòm nèg Pòdepè bagay li. Dezyèm nèg ki fucked up li k ap blow l ankò se Guy Wewe. Bon Guy Wewe c'est un petit voyou, un petit voleur ki awogan, wè misye te menm fè live, moun isit Etazini, moun ki fè 4000 dola se pòv, pati patata, sesi sela. Pandansetan misye abandone tout fanmi l Sendomeng poutèt KitKat. Ok? On ti vwayou ki panse l ka fè frekan tout moun, mwen menm se sèl nèg ki pa janm pran presyon nan men kenn vakabon. Dèfwa l ap pale, y ap di, oh, Guy Wewe fè siksè, m jalou de succès. De quel succès vous me parlez? Il possède quoi que je ne possède pas? Misye popilè, m pa popilè, li konn li pase m. Dèfwa lè moun rezo sosyo ap pale kaka, dèfwa e ri m ri yo wi. Yo di m, oh, je suis jaloux du succès de Guy Wewe. Multimillionnaire et moi, je suis multi-pauvre. Si yo rele sa. Il est populaire, on ne me connaît pas. Li konn li pase m, li bèl gason pase m. Kounye a pou wè Guy Wewe ap pale de tenue moun. Guy Wewe ki toujou mache sal. Sa fè mwens d'un an ke Guy Wewe kòmanse mete yon deyodoran sou li. Se nèg nou konn monte machin ansanm avè l, se nèg ki konn monte machin mwen, se nèg nou konn frekante ansanm, ki toujou santi fò. Toujou sal. Kounye a pou wè Guy Wewe ap pale de tenue yon moun. Bon, dayè, Vag Lavi fè yon erè, ban m tou korije Vag Lavi. Vag Lavi di ke se li se moun ki vini avèk wòb, e pa vre. Mwen se youn nan premye moun popilè nan showbiz ayisyen an ki vin avèk wòb. M se premye moun, youn nan premye moun nan showbiz ayisyen an ki vin avèk tèt mare. W ap wè tout nèg imite m. Tout nèg imite m. Tout nèg imite ni wòb, ni bagay. Pandansetan, lè m te fè vin avè l, yo te kritike m paske s on bann gwo zago nèg mòn nan biznis lan, gwo zago nèg sal ki gen 2 gouden ki vin nan biznis lan ki panse ke yo ka fè moun lalwa. Ou pa ka fè laplanta lalwa. Pèsòn. Konn nèg konn sa. Ok? W ap pale de wòb nèg la. Depi kilè Guy Wewe kòmanse mete yon rad pwòp sou li? Guy Wewe se yon nèg sal. L ap di ke m gen pwoblèm pèsonèl. Ki pwoblèm pèsonèl mwen gen avè w? Ki pwoblèm pèsonèl mwen gen avè w? Nèg la sòti Pòdepè ansanm avè w, ou menm ki pou ta kore l, w ap bòykote l. Se sa m di w, nèg mòn, toujou gen diferans ant nèg mòn e gen nèg andeyò. Mwen menm, mwen gen nèg andeyò a nan mwen, mwen gen nèg andeyò a nan mwen paske paran m sòti andeyò. Men nèg mòn nan toujou gen pwoblèm menm avèk nèg andeyò a. Nèg mòn nan toujou ap bòykote nèg mòn parèy li an menm. E rezon m pa di la oken shit, oken motherfucker ki sot nan mòn. Ok? Paske nèg yo kounye a nou pran son bann visye, nou bay mikwo, vin ranse a moun, vin panse ke yo gen dwa sou tout bagay. Paske nèg la genyen 2, 3 milye moun k ap gade, li panse ke li gen dwa di tout bagay. Ki dwa w, kisa w konn nan fashion, kisa w konn nan rad pou w ap pale de Vag Lavi mete tèl rad. On moun sal ou ye Guy Wewe. Ok? Kisa w konnen nan rad? Nèg la pran teni l, li pran fashion li, li pran stil li vle. Mwen se premye nèg ki mare tèt mwen ki vin avèk wòb. Nou se premye moun ki te kritike m. E majorite nan nou imite m. E nou pa bay respè a. Ok? Lè m t ap abiye, m te pyeton. E nou t ap kouri dèyè kabrit. Jiskaprezan, n ap fè de gouden sou YouTube, rezo sosyo, bagay, nou panse nou gen kòb. E panse n ap di moun ki fè 40 mil dola se pòv. Kisa w posede w ap di moun ki fè 40 mil dola se pòv? Ou vin nan yon peyi ou pa menm konn peyi an, ou pa menm konn sistèm peyi an. Ou jwenn Kit Kat, ok, ki te renmen avèk Maestro Jazz, ki te renmen ak pwomotè, kounye a k ap ba w pawòl, kounye a w panse w se jènjan. Poze w. Poze w. Mwen menm depi m yon kote pa kale bouda m. E mwen menm, m pa, ou wè kounye a, lontan m te janti, m pa janti ankò. M fè 3 zan, m fè 3 zan edmi an Ayiti. M benyen nan labou Ti Lapli a. M benyen nan labou Izo a. M benyen nan lapli 400 mawozo a. Si n vle konprann, n a konprann kounye a. Si nou vle konprann, n a konprann. M p ap di plis sou sa. So, Vag Lavi, kèlkeswa moun k ap gade m la, Vag Lavi merite sipò a. Wè m di nou misye pa janm pale avè m, m pa janm pale a misye. Sèl kritik m te fè de misye, Lè misye, mwen m te di l, m se yon kritik m te fè, m te voye vòs lan, m te vle, m te tyen aske, m pa konn si misye resevwa l, m te tyen aske fò misye te jwenn li. E m pa t menm fè l sou Facebook. M te fè l nan yon gwoup WhatsApp ki gen plizyè zanmi misye. Misye fèk antre, jou misye antre Etazini an, misye chita sou tèt machin avèk Leroy, Fredly epi yon kèp kleren nan men l. M di l pa posib, m di jan de frekantasyon sa yo pa bon. Ou fèk antre nan yon peyi, isi se Etazini, li pa Ayiti, ou pa ka antre nan yon peyi epi yon kèp kleren nan men w, li sanble delenkan ti vakabon. Fòk Vag Lavi konn kiyès l ap frekante. Je l'ai dit. M te di l kote m sot site non nèg yo te la. M te di l menm nèg yo te tande l. Paske m pa janm pale dèyè moun. Sa poko janm fèt sou latè. Pou rezon m pa janm pale moun mal. Sa m ap di m di l nan djòl ou. E si m di w bagay dèyè ou tande m te di l si m jwenn avè w face to face ou te mèt gen zam nan men w si m te di w m ap di w wi m te di l. Ke w tiye m. Men m pa pral di w bagay pou m pa ka di m te di l. Paske m pa yon lach. So, Vag Lavi, nou konnen misye gen bif avèk Tony Mix. Mwen m byen ak Tony Mix. Tony Mix se yon nèg ke m renmen. Tony Mix se baz mwen. Lè m di baz, nou pa janm hang. Mwen ak Tony Mix pa janm hang. Men, m p ap rantre nan bif Tony Mix avèk Vag Lavi. Sa bay gade mouda nèg yo, paske nèg yo nèg Kafou yo ye. Kafou e baz mwen. M pa nèg Kafou, men Kafou se baz mwen. So, m pa pral pran pou Tony Mix kont Vag Lavi, m pa pral pran pou Vag Lavi kont Tony Mix. Y a jere pwoblèm yo, men verite an fò m di l, Vag Lavi merite respè a paske se yon pitit batay pou l retire tèt li paske nèg kote l sòti, Carel te gentan fòk sòti pou l messed up li. Guy Wewe vin fè l tou. Li fè l paske li pa jwenn kòb se e nèg ki pi visye, pi sanwont nan etchenmay la. Guy Wewe. Ok. So, sa w pral di, sa w pral opine de sa m di an, li pa ain't shit pou mwen. Mwen di l, mwen di l, e m di l piblik, ke w kontan w pa kontan, se nan mouda w. Laplanta pale, li pale, se fini. Yon pwen se tou. Guy Wewe ka pale de lòt bagay, li pa ka pale de rad, li pa ka pale de fashion. Gon pakèt nèg mwen k ap pale la, k ap eseye mete m nan challenge, gen nèg m p ap menm reponn yo menm. Paske mwen m poko janm gen non m site nan vòlò, nan visye, nan gran, m pa, m frekan, m poko gen nèg nan biznis lan pou m mache devan yo tèt bese. Sa poko egziste. Ok? So, lè n ap pale, Lè n ap di laplanta, konn kisa n ap di. Konnen byen egzakteman kisa n ap di. Gon pakèt nèg, yo te panse mwen te fòkè a. Aprè yo di ap ekri, monchè, tu avais raison, monchè, m panse w te fòkè wi. Monchè, ou se yon bon nèg. Ou konnen w wè m se bon nèg. E konnen w wè m pa bezwen lajan w pou m pouse w. E konnen anpil nou toujou bezwen bòz mwen, nou toujou ap mande m fè yon bòz pou nou. Men kounye a n ap peye wi. Paske sa pa enterese m. M pa dakò vin viv tankou ni Carel, ni Guy Wewe, fò yo yon biyè davyon, fò moun fè yon biyè davyon pou yo. M vle, m pa dwe razè 30, 40, 50 mil dola nan lavi m ankò. M fè yon lòt chwa. Se yon chwa m fè. Paske m gen twòp grenn nan mouda m, m renmen twòp bèl bagay. Donk m pa ka vòlò, m pa ka fè kidnaping, m pa ka fè dwòg, m pa ka nan prizon paske M renmen pitit mwen, fò m wè pitit mwen, mwen gen anpil moun ki renmen, gen anpil moun ki renmen m, moun ki renmen m yo, m renmen yo tou. Donk m pa ka lage yo nan soufrans, donk m gen bagay m pa ka ye. Bon, m pa ka nan masisi, bon, masisi li menm, si masisi te bay kòb, gen anpil nèg nan biznis lan, si masisi te bay kòb, yo t ap rich, yo pa t ap pòv. Ok, donk, m pa menm kwè si masisi bay kòb, bon, m pa konnen. Ou konprann? So, lè n ap kritike yon moun, make sure ke ou menm pèsonèlman, èske ou depase nivo sa. Lè w pale de fashion, èske ou konn abiye? Sa w konn abiye? Sa w konn abiye? Di m non. So, vag lavi, mwen menm Laplanta m ba w benediksyon. Ok? M se youn nan premye nèg ki vin avèk stil sa. Ou pran l, ou adopte l, m beni w. Paske l fè w byen. Flannè pa jalou flannè. Flannè pa egri flannè. Ok ou se atis mwen m pa konn chante si m konn chante dayè m bèl gason ke nou m konn li pase anpil nan nou m flannè ke nou bagay sa yo m gen fanm pase m gen plis fanm dèyè m ke nou ou konprann bon si m t konn chante nou tap nan kouri donk m pa chantè donk e pa paske m pa zanmi w ki vle di ke m pral pale mal de w si w fè w kaka m ap pale mal de w m ap di m ap di sa w fè a m pa mande w renmen m ki mele m mouda m bon m gen kòb pase w ki sa renmen w nan pale itit mwen la. Men ou son nèg ki saj, map pale a Vag Lavi dirèkteman, ou son nèg ki saj, m ba w respè w brother. Ou pa nèg ki frekan, m ba w respè w brother. Ou pa nèg ki awogan, m ba w respè w. Ou wè dans ou an, ou wè m te fè yon lis, ou wè m te fè yon lis de DJ, e lè m fin fè lis la m pa mete NG Mix, m di konan gèt! M pa mete misye, e pa eksprè m fè non. M bliye misye. E lè m ap gade mwen moun ap di, e NG Mix, NG Mix, oh shit! Se vre, NG Mix te sipoze nan lis DJ yo. E pa eksprè m te fè. Bon, kòm se NG Mix, se pa Vag Lavi, Vag Lavi pa DJ, ou konprann? Men m pa t fè eksprè. M pa nèg ki bòykote nèg. Ou konprann? So, Vag Lavi, misye travay pou l la. Se zanmi m Kaliko k fè misye jwenn viza, Kaliko se ni youn nan nèg nan HMI la, mwen m toujou di l ni piblik ni prive, s on nèg ke m renmen, s on nèg ke m respekte, paske misye s on nèg ki respekte moun, men pa gen anyen.